Hey guys, jodi a m trè kontan pou m jwenn nou ankò yon fwa sou paj Facebook sa, sou kanal YouTube sa, depandamman kote n ap gade videyo sa. Jodi a m pote yon lòt astis kote ke m pral montre nou ki aplikasyon nou kapab telechaje pou ke nou kapab gade mizik, videyo sou rezo yo, sou YouTube espesyalman san ke piblisite pa pase sou li. So, m ap mande nou avan ke m antre nan videyo a, m ap mande nou abòne avèk paj sa oubyen kanal YouTube sa kote n ap gade l la. So, afen ke lè m lage yon videyo, nou kapab toujou jwenn videyo sa yo anvan tout lòt moun. So, e sa n ap fè la kounya, nou pral antre nan Play Store, ok? Ann antre sou Play Store pou n al telechaje aplikasyon. M deja gen l ekri nan ba de rechèch lan la. Aplikasyon an rele KM Player. N ap klike sou KM Player, nou di rechèch. Ok, lè n rive la, n ap wè KM Player Reproducteur de Pandora. Nou klike sou enstale. Ok. Ok, l ap enstale la. L ap telechaje de preferans. N ap swiv e la 20%, e 28%, 32%, 37%. Pa bliye e abòne afen ke nou kapab toujou jwenn videyo m yo, tutoriel mwen yo a chak fwa lè mwen lage yo. Se enpòtan. Kèlkeswa nan sa ke nou ta renmen m fè yon videyo, nou kapab toujou kite kòmantè a epi pou ke mwen fè l. Ok, e aplikasyon an fin telechaje, kounya la l ap enstale. Nan enstalasyon an, l ap pran yon ti tan, m pral koupe videyo a pou ke li pa twò long. Ok, finalman, e aplikasyon an arive enstale, n ap wè l make la instalada. Kounya n ap klike kote ki di abrir, ouvrir an fransè. Ok, l ap ouvri, li di let's play, it's Plex. Ok, n ap kite l ouvri, nou pa gen anyen n ap fè. Ok, kounya la, lè l fin ouvri paj sa ban nou, n ap gade pou nou wè la, gen anpil aktivite sou platfòm aplikasyon sa. Ok, men mwen menm, m pa gen anyen m pral montre nou sou li, sa ke m pral montre nou an, se kòman pou nou gade, fè rechèch pou nou wè èske reklam ap pase sou videyo yo sou YouTube vre. Ok? Enben, si w vle, ou ka klike kote ki di videyo, oubyen w al nan ba de rechèch la anlè. Men ni, n ap klike sou ba de rechèch la. N ap wè, n ap ekri, pa egzanp, non mizik atis ke nou ta renmen an. M ta, oubyen, e, ban m pran youn nan videyo m sou YouTube yo. M ta mete Evens Jean Louis. M ap tcheke sou Evens Jean Louis pou mwen. Pa bliye, e kanal YouTube mwen an li monetize. Nou toujou konnen, n ap klike kote ki di YouTube la. Nou toujou konnen, e depi yon kanal monetize, le pli souvan, premye reklam nan ap vini nan kòmansman videyo a. Ok? Tout sa se videyo m. Men, m pral chèche yon videyo pou m montre nou ke pa gen reklam k ap pase sou li. Ann ale klike kote ki di, m pral gade youn nan videyo m yo kote ki di Descubre el Parque Río Claro Aguas Coloridas. Ann klike sou li pou nou wè. Gade mizik tout tan w la epi w p ap wè reklam pase sou li. Wè la? Reklam pa pase sou li. Wè? Wè, reklam pa pase sou li. Asi ke, mezanmi, aplikasyon sa se enpòtan, nou kapab toujou al gade l afen ke nou kapab jwenn e, nou kapab e jwi bèl okazyon sa. Afin ke w ap gade yon videyo epi reklam ap plede pase sou li, non. Se pa, sa pa fèt. Si n vle ankò, nou kapab tcheke yon lòt atis. Pa bliye, se te yon plezi. Si ke nou te renmen videyo a, m espere ke n ap pataje l. So, like, afen ke nou kapab sipòte kanal la. Se sèl fason ke nou kapab sipòte kanal la.